chwazi pou nou. Voye nou manje an bèl wi Bèlin. Wi li bèl wi sista. Antouka, joyeux anniversaire sista. Mèsi, joyeux anniversaire aussi sista. Waw mèsi madanm ou tèlman dekore la bèl anfen m pa wè kòman m ta remèsye w ankò la non. Ou pa bezwen enkyete w madanm se djòb mwen. Antouka pa gen pwoblèm kote medam yo? Ah m te voye medam yo al manje nan yon restoran yo t ap plede di m yo grangou. Ou konnen m pa vle yo wè sipriz lè yo rive la y a wè l. Sèvi moun yo manje pou mwen tande, m pral fè yon seri bagay anndan la. Oh, manmi genlè se sipriz li t ap prepare pou nou, wè kijan l fè la bèl, hey, gade manmi. Epi li envite yon pakèt moun ankò, e moun sa yo k ap plede fè foto nou lòt bò a, oh. Ma chérie, jodi an se premye fèt nesans nou. N ap pase bò kote m. Si m fè sa, se jis pou m te ka fè kè nou kontan. Joyeux anniversaire ma puce. Joyeux anniversaire Béatrice. M renmen nou anpil. Sèlman, mwen m s on jij ki pa tolere bri ditou. De moun pa sipoze pale alafwa nan tribinal la, oke? Nenpòt moun ki ta oze pale pandan yon lòt ap pale, m ap mete l deyò nan tribinal la. Je réponds au nom de Madame Victoria, l'avocat de Madame Anita. Et moi, je réponds au nom de Madame Clinton, l'avocat de Yanni. Madame Clinton, ou gen lapawòl, ou mèt pale an premye. Bon, jan m sot di l talè a, mwen se avoka Madam Annie. Mwen vin defann Annie paske yon inosan tankou Annie pa dwe nan prizon. Imajine w, Annie se yon viktim, kote ke pwòp manman l t ap imilye l, kote ke pwòp sè l mete l nan prizon pou yon bagay ke l pa menm fè. Yon manman pa dwe gen pitit li pou l ap fè l pase mizè, pou l ap di l vye mo ki jis ki pou fè pitit sa santi l mal. Imajine w, m pa kont Ani paske Ani te vòlè pitit Anita yo, men kiyès ki te oblije l? Se manman l. Men, si Anita te bezwen rejwenn pitit li yo, li pa t bezwen tiye pitit gason l lan non, jis pou l te fè yo mete Ani nan prizon. Kliyan m nan Anita pa tap janm fè yon bagay konsa. Ki manman k tap gen pitit li k tap tiye l? Ani Ani se yon kriminèl li ye. Poukisa Anita al leve pitit Anita yo nan lopital la? Li pa konnen nan sosyete kisa nap viv lan. Toujou gen kritik e pale mal la li pa soti lòt kote se nan fanm ou li ye, li soti. Èske yon moun deyò ka imilye w pou jan w ye? Chak moun gen yon desten, sa ka rive desten Ani te trase jis pou l pa t sa l ke l te reve ye a men Anita omwen, men poukisa l prive Anita de tout bagay sa yo? Antanke yon avoka, m swete ke anvan w vin plede pou Ani, ou te etidye dwa byen, pa vre? Silans nan tribinal la silvouplè! Madam Victoria, èske m te ko ba w lapawòl pou te pale? Ou konn sa m ap di a trè byen e m te etidye dwa. M la pou m met bagay la jan l ye a. Ou ka imajine w pou Anita gen 2 pitit ki disparèt e lè l jwenn yo a, nan menm moman l jwenn timoun yo, li jwenn, kidonk li te jwenn yonn an premye, li jwenn e, m pa konn non yo byen, swa Bèlin ou Beyatris, sa l te jwenn an premye a. Kòman fè se lè li fin jwenn li an, madanm ki t ap okipe Beatrice la mouri. Kiyès ki tiye l? Kiyès yo jwenn chèn li kote krim nan te fèt la? Chèn Anita. Epi nou bezwen m ban nou yon prèv ke Anita pa bon moun toujou? E mwen te kwè si gen yon moun ki pral nan prizon, k ap fè tout vi l nan prizon, li pa lòt moun ke Anita, paske Anita pa bon moun. Kòman w santi w? Timoun nan di w konsa ke moun nan pa t janm konn fè l mal. Vrèman vre, li te konn leve l trè byen. W al tiye l. Poukisa w tiye l? E Ani tou, Ani pa t janm konn fè Bèlin anyen, li pa t janm konn bat li, li te toujou mete l lekòl, ba l tout sa l bezwen. Men, kòm rekonpans, kisa w fè? Ou akize l, ou fè yo mete l nan prizon. Moun sa k a telefòn nan la, fèmen l oubyen mete w deyò nan tribinal la pou mwen, silvouplè. Madam Victoria, ou gen lapawòl, ou ka pale kounya. Grefye, pran nòt wi. Ou anfen, fanm nan pran tout pawòl mwen nèt ak tout boba sa ou vin rakonte la. Ban m di w yon bagay, antanke yon avoka, m panse ke anvan w te vin la, ou te ka abiye w nòmal. Paske m wè w abiye w yon jan tankou se yon fanm mòn. Oke. Kòm sa pa gen rapò ak sa n ap fè la, pa gen pwoblèm. Oke, ban m di w. Ou di konsa ke Beatrice te di manman l fi an pa t janm konn fè l mal. Se pa vre? Fi a pa t janm konn ba l kou, fi a te sèvi byen avè l, poukisa Anita tiye l? Kesyon m ap poze tèt mwen, ant Beatrice avèk Berline, kiyès ki te nan men w egzakteman? Paske m kwè ke enfòmasyon sa ou pa ka genyen l, kòman w fè genyen l? Pandansetan ke Beatrice pa t leve nan men w, se Berline ki leve nan men w, kòman w fè konnen ke fi a pa t konn fè l mal, hein? Kòman w fè konnen? Gon bagay ki louch nan istwa la ok. Mwen m pa nan avoka vòlè non. Antouka madam, m gentan konprann feblès ou, feblès ou pa lòt ke se paske w wè kliyan w la pèdi pa m nan ap genyen, paske pa m nan gen rezon, pa w la pa gen rezon, kounye w tonbe sou abiman m. E w mande m kòman m fè konnen ke fi a pa t konn fè Beatrice mal. Èske w ka di m kiyès ki te pran, kiyès ki te pran timoun yo ki te pataje yo? Oubyen si se Annie ki te pataje timoun sa yo, kidonk li gen yon kontwòl sou yo, e li gen yon enfòmasyon sou yo tou? Tout sa fi a fè, e Beatrice li konn tout? Bon, nou pral akòde m kèlke minit paske fò m verifye pou m wè kiyès k ap genyen e kiyès k ap pèdi, oke? Si gen nan nou ki anvi al bwè dlo, pipi, nou mèt sòti al fè bezwen nou, epi apre n ap antre. M ban nou 5 minit. Pitit, ou pa konnen avan yè, manmi vin sote sou mwen. Manmi konnen bagay la, pitit. Men sèl bagay, m pa konn kòman m pral fè di nou kiyès ki papa pitit sa a, non. Ebyen, pe enpòt jan bagay la ye, Bèlin, ou oblije di nou sa wi. Ou pa ka kache nou anyen non, se nou fanmi w, se nou menm ou genyen. Oh, an pasan, m tèlman santi m mal la, tantan kè m ap kase. Manmi e nan tribinal la la, Ani an tèlman gen pa anba pye l, ou fè m pè pou manman. Sis, ou pa bezwen enkyete w non. Pitit Bondye pa janm pèdi batay. M pa kwè Bondye ap kite Ani gen pouvwa sou nou. Bon, repran plas nou pou mwen silvouplè. Avoka Ani an avanse, avoka Anita avanse silvouplè. Ok. Men tankou ou menm Anita, w ap chèche yon avoka ki pou vin plede pou ou. Ti dam sa a pa gen okenn, li pa kapab, ban m di w, imajine w. Avoka Ani an defann li nan tout sans, pa w la li menm nan olye pou l ta defann ou, l ap gade nan rad lòt avoka a mete, bèw. Kote moun pran nan ti peyi sa la? Antouka, madame Anita, je suis vraiment désolée pour toi, mais.